Donk mwen pral eksplike nou, kòm lè mwen te fenk vini Kanada, donk premye travay ke mwen te fè. Alo, alo, salut à tous, bonjou tout moun e bienvenue sur ma chaîne. Mèsi a tout moun ki abone e tout moun ki pral abone. E pa bliye lè nou fin abone pou nou aktive klòch notifikasyon an pou nou pa rate ankenn videyo ke mwen gen pou mwen poste. E pa bliye lè nou fin gade videyo sa, sèl fason nou kapab ede m se lè nou pataje l avèk fanmi nou, avèk zanmi nou pou yo kapab vin abone avèk chanèl sa. Mèsi anpil, mwen renmen nou. Mwah. Donk guys, mwen gen yon bòn nouvèl pou nou. Yon bòn nouvèl! Yes! Lè mwen rive a 3000 abone, mwen ap fè yon giveaway. Donk, pou nou kapab patisipe nan giveaway sa, n ap jis bezwen envite zanmi nou, fanmi nou vin abone avèk chanèl la e sitou pou yo aktive ti klòch notifikasyon an. Epi, lè yo fin abone, pou yo di kiyès ki voye yo vin abone. Donk, non moun m jwenn plis fwa ki voye plis moun nan, se moun sa yo ki ap gen aksè. N ap bezwen follow mwen tou sou Instagram, jeanty.alexandra.39. Donk, yon fwa ke mwen rive a 3000 abone, donk mwen ap fè giveaway la. Mèsi anpil, rete branche, pataje videyo yo, m ap travay pou nou, pou mwen kapab pote pi bèl videyo pou nou toujou chak jou. Donk mwen renmen nou anpil, nou ka fè ti sa guys, nou ka fè ti sa, ok, nou ka fè ti sa. Donk ann pataje chanèl la pou chanèl la kapab grandi. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Mwah. Donk nan videyo jodi a, mwen vle pataje yon eksperyans avèk nou pou mwen kapab montre nou pouvwa detèminasyon avèk pozitivite nan lavi yon moun. Donk mwen pral pataje yon eksperyans pèsonèl ansanm avèk nou, donk ke mwen jije nesesè paske si ke m ap pale de motivasyon, m ap pale de kòm kijan pou moun soti nan seri de sitiyasyon, se si ke mwen menm mwen te fè fas a de sitiyasyon, dakò? Paske si ke mwen pa t gen sètèn eksperyans, donk mwen pa t ap an mezi pou mwen kapab pale de yon seri de bagay, vu ke mwen li, mwen gade de konferans, etc. Men, mwen panse ke eksperyans pèsonèl lan vrèman, vrèman gen yon enpòtans nan sa ke m ap fè a. Donk, mwen pral pale nou de detèminasyon avèk pozitivite pa rapò avèk lè mwen te fenk kòmanse travay e kijan ke, kòmsi mwen te vin arive jwenn yon lòt travay. Donk, mwen pral eksplike nou pi byen. Lè mwen te fenk vin Kanada, mwen panse ke m vin Kanada yon jedi epi m vin al lekòl yon lendi. Donk, yon fwa ke m te vin al lekòl, mwen te vrèman gentan gen anvi pou jan pou mwen travay, pou mwen aprann nouvo lang, etc. Donk, men mwen te plis aksantye m vrèman sou travay la paske mwen te vrèman anvi travay. Mwen gen yon zanmi m, mwen te fè yon videyo avè l, yon challenge sou diksyon, li sou channel mwen an. Donk, lè sa mwen te fenk rankontre li, tou sa, tou sa, epi li menm li te kòmanse ap travay deja. Epi m te fenk vini, m potko gen CV, m potko gen anyen. Donk, mwen te ale, vrèman mwen te pale ansanm avèk li, li te ban m modèl CV pou mwen fè, etc. Epi mwen te arive fè yon CV, epi pou mwen te kapab kòmanse depoze CV. Mwen sonje te gen yon fast food ki bò lekòl mwen an, mwen te depoze CV ladan l, epi mwen te gentan kontan, mwen panse yo t ap rele m, paske ou konnen lè w fenk vini yon kote kòmsi ou pa vrèman konnen tout fonksyon, kijan tout bagay fonksyone, tou sa. Donk mwen, mwen panse ke ok, m wè y ap anboche m ale, donk mwen panse ke m t ap pral travay toutswit, toutswit, toutswit. Non. Donk mwen te vin jwenn yon lòt travay, donk mwen te ale, men m te konn vrèman soti travay ta, epi vrèman, vrèman ta, mwen te konn sot travay, epi li te fè frèt paske se te an plen ivè. Epi yon jou, pandan ke mwen pral nan travay sa, epi mwen te rate bis lan. Mwen te deplase twò ta, epi mwen rate bis lan. Lè mwen rate bis lan, kisa ki vin nan tèt mwen? Mwen di ok, m di mwen p ap tounen ankò. M di mwen p ap pral retounen nan travay sa ankò, paske li fè frèt, m just like, m just pa t renmen l, ok? M just pa t renmen l, m di ok, m p ap tounen ladan l ankò. Nan tèt mwen, ok, se ok, m p ap tounen ladan l ankò. E lè sa m fenk vini, m pa konnen kòman m ta di sa, m pa t konn anpil kote, mwen pa t konn vrèman konn ri yo byen. Mwen panse ke mwen te pral gen yon mwa lè sa a, lè mwen te ale resi kòmanse travay. Donk, epi, m te di m p ap tounen ankò paske mwen te vrèman kòm, m just pa t renmen l, ok? Epi mwen di m p ap tounen. Epi vrèman vre, lè mwen rate bis lan, epi lè mwen retounen lakay mwen, paske lè sa mwen potko gen pas la, se kòm pou mwen te peye, jan, pou mwen te peye bis, epi mwen just remèt pas ke yo te prete m nan, epi m just pran wout la apye. M pran wout la apye, lè m fin, sètadi m fin rive lakay mwen, epi mwen retounen soti ankò. Epi mwen pran wout apye, paske mwen te pase la yon fwa, kote ki gen anpil, anpil sant komèsyal. Epi mwen di, like, Alexandra, kòmsi fò w jwenn yon lòt travay. Donk, m just, m ap pale avèk tèt mwen. Mwen di fòk ou jwenn yon lòt travay. Epi mwen di mwen p ap retounen nan sa ke mwen te ye a. Donk, mwen just mache. Mwen fè yon ri prèske apye. Mwen rantre nan anpil, anpil, anpil sant komèsyal. Mwen rantre nan fast food. Mwen vrèman rantre anpil kote. Mwen rantre anpil, anpil kote. Epi, pandan m ap mache, m ap mache, m ap mache, epi m depoze CV, gen ki di, ok, m ap rele w, m ap rele w tèl jou, m ap rele w nan 15 jou, m ap rele w nan yon mwa. So, n ap rele w si yo bezwen moun. Donk, se konsa y ap pale, y ap pale, y ap pale, y ap pale, epi, men m pa t janm jwenn yon repons ki rasirant, ok? Donk, epi finalman, mwen vin ap pase devan yon magazen, epi m di, like, m di m ta rantre la. Epi, vrèman vre, mwen ale avèk tout odas mwen, ok? Mwen rantre. Premye sa m fè lè m rantre, epi mwen gade, mwen gade, mwen ale kote ki gen pil kès yo, ok? Mwen just gade, epi mwen wè gon kès vid. Like, m gentan kontan paske m di, ok, gon kès vid la, donk si gon kès vid la, yo ka bezwen moun. Bon, m pa menm konnen menm. Sa ka rive kès lan te la, yo pa t menm bezwen moun menm. Epi, mwen rantre, epi mwen te wè jerant lan, epi m al kote l, epi mwen eksplike l bagay sa yo, epi mwen ba l tout papye ke mwen gen pou m ba l yo, mwen di l konsa ke mwen vrèman bezwen travay lan paske m di l mwen sot fè tout wout lan, yon ri a pye, m just m di l m wè kès lan vid, bagay sa yo, èske yo pa bezwen kesyè, tout sa. Pale, pale, poze m anpil kesyon, bla bla, epi finalman li di m konsa ke, oh wi, wi, men fò etidye anpil, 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 anpil kòd pou etidye. Epi li ban m kòd yo, epi li di m konsa ke, e ou menm ki rete kòmsi pou travay, paske imedyatman ou fin ban m kòd yo, kòmsi w ap ka kòmanse. Epi vrèman vre, li annik fin ban m papye ki gen kòd yo, depi lè m ap soti devan pòt magazen an, m kòmanse etidye. Ah, m kòmanse etidye paske mwen te vrèman detèmine. Mwen te di ke mwen p ap tounen nan sa ke m te ye avan. Donk, si ke mwen jwenn opòtinite kòmsi pou mwen soti ladan l, donk, gon sèl baryè kounye a, paske nan chak sa kòmsi ou wè ki ta parèt kòm yon jan easy, donk, li toujou gon kontrent ladan l. Donk, se ou menm ki pral konnen kijan ke w ap fè pou ou kapab gen yon bon rezilta. Donk, vrèman vre, m ale, mwen kòmanse etidye, mwen kòmanse etidye paske sinon, donk, m ap oblije retounen nan lòt lan. Donk, vrèman vre, m ale, m etidye, m etidye, m etidye. Epi sa pa t menm pran m yon semèn, non, sa pa t menm pran m yon semèn, paske mwen te vrèman detèmine. Di sa mwen fè, mwen pran kòd yo, mwen anrejistre yo sou telefòn mwen. Paske mwen vrèman toujou gon ekoutè nan zòrèy mwen, mwen toujou ap tande mizik, epi mwen ranplase mizik ke mwen konn tande yo, mwen ranplase yo pa kòd sa yo. Donk mwen anrejistre yo sou telefòn mwen, epi chak tan m pral dòmi, yo tou nan zòrèy mwen. M pral leve, m pral lekòl, yo tou nan zòrèy mwen. Tout kote, yo toujou la nan zòrèy mwen. Epi, ou konn wè lè w ap tande yon mizik, ou tande mizik la anpil anpil, ou vin konn mizik la. Donk, vrèman vre, mwen vin konn kòd yo avan. Li pa t menm pran m yon semèn. Epi lè m ale, lè yo, kòm premye eksperyans mwen kòmsi, kòm kesyè la, sa vle di m te vin jwenn yon travay antanke kesyè. Premye eksperyans lan, se kòm premye fwa ke mwen te pral kòm resevwa kliyan, tout sa. So, m te vrèman kòmsi yon jan fristre. M te vrèman yon jan fristre paske m pa konnen poukisa, men m jis te fristre nan sans paske m te jis ap poze tèt mwen kesyon, èske se vre, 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 vre ke mwen kote mwen ye a, oubyen, so, m pa konnen, men m te vrèman nan eta de fristrasyon. Men avèk le tan epi mwen ap poze tèt mwen kesyon, m di ke ou merite l, ou merite l, ou travay pou sa, Paske mwen te detèmine tou sa, mwen te gen tout pasyans mwen, mwen te gen tout odas mwen, mwen te gen tout pozitivite m, wi ke m ap kapab, ke m ap rive. Donk, vrèman vre, debi an pa t fasil, men avèk le tan, oh my God, avèk le tan sa te vin vrèman kòm, m pa di yon jwèt la, se kòm m te vin vrèman renmen sa ke m ap fè an, epi tou mwen te vin, kòm si m ta di w, vin gon orè ki plis nòmal nan sans, paske, kòman m ta di sa, m te gen tout aprè midi m yo, tou sa, donk, li te vin vrèman fasil. Men se gras avèk pozitivite, se gras avèk detèminasyon, paske, t'imagine ke kòm si pou pran on ri, m pa konnen si m byen di l, jan on ri, tout on ri la, se kòm prèske a pye la, wè, an plen ivè, donk, se vrèman kèk choz la. Donk, ou abouti avèk yon bagay kanmenm, donk, malgre kòm si gen de travay ke mwen te al kòm si depoze CV, se kòm, like, jiska prezan si m t ap tann yo, m pa t ap janm kòmanse travay. Ok? Donk, la m panse ke se te yon bèl eksperyans e se gras a detèminasyon avèk pozitivite, vi ke mwen te di ke mwen pa p tounen nan lòt la, mwen pa t tounen vre, ok? Mwen pa t tounen, mwen pa t tounen, mwen te fè, mwen te reyini tous les moyens du bord, ok? Pou mwen kapab rete, pou mwen kapab genyen nouvo anplwa. Donk, mwen panse ke tout sa ke nou vle, kòm si nan vi nou, il suffit ke nou, kòman m ta di, nou detèmine pou nou genyen, ok? Nan tout sitiyasyon, nan tout bagay ke ou pa vle rete, ok? Donk, chèche yon mwayen, ok? Chèche yon mwayen san ke kòm si, ou chèche yon mwayen ki a lon tèm, ok? Donk, pa al fè yon bagay kòm si ou konnen ke ou p ap kapab kenbe tout konsekans k ap vini apre, ok? Pa al fè yon bagay ke ou konnen ke ou p ap kapab kenbe tout konsekans ki ap vini apre. Donk, fò w gentan kòm si trase chemen nan tèt ou. Kòm si lè w fin pran, avan ke w pran yon desizyon, ok? Ou pran yon desizyon ke w p ap tounen nan yon bagay, men fòk ou te gentan gen yon plan nan tèt ou, fòk ou te gentan gen yon chema. Mwen menm, malgre ke mwen pa t konnen si ke mwen t ap jwenn travay la, kòm si nan menm jou a, men vi ke mwen te rete pozitif, mwen te rete detèmine, mwen te di wi, fòk mwen jwenn li. Mwen te di wi, fòk mwen, kòman m ta di sa? Mwen te di ke mwen p ap tounen nan sa ke mwen te ye a. Donk, vrèman vre, mwen pa t tounen. No, mwen pa t tounen. Jiskaske, kòm si mwen vin edikatris, mwen ap travay avèk timoun, tou sa. Donk, mwen panse ke vi an mande fòk nou detèmine. Fòk nou goumen pou sa nou kwè. Fòk nou travay de jou an jou, ok? Epi tou, fò n pa pè, fò n pa pè, fò n pa pè, fò n pa pè oze, ok? Fò n pa pè oze. Fò n pa pè oze. Donk, mwen te ka rantre nan magazen an la, mwen wè kès yo, donk, m just like, m wè pil moun yo, pil moun yo te ka rann mwen fristre, malgre lè mwen te kòmsi an kontak dirèk ansanm avèk moun yo lè mwen vin kesyè, donk sa te vin, m te yon jan fristre o debi, men kòmsi aprè mwen te vrèman jere sa, mwen te vrèman gon fyète paske kòmsi mwen chèche pou kont mwen, ok, mwen jwenn, donk sa te vrèman rann mwen fyè. Mwen panse ke nan lavi, le fè ke yon moun detèmine, li kapab abouti avèk anpil, anpil, anpil bagay. E pouvwa detèminasyon sa, kòmsi l ap debouche anpil lòt pòt, ok? L ap debouche anpil lòt pòt. Sa se yon eksperyans veki. Se pa yon blag, se pa yon fab. Donk sa se quelque chose que moi-même que j'ai vécu. Donk, tout sa ke nou vle nan vi nou, tout sa ke nou wè ke nou pa ka aksepte, dakò? Donk, toujou chèche yon mwayen pou nou soti tèt nou ladan l. Pou nou soti tèt nou ladan l. E sa ap mande n anpil, anpil odas. Sa ap mande n anpil pozitivite. Paske, jan ke mwen te di l nan dènye videyo mwen, nan dènye videyo mwen an, lavi, wout lan pa toujou dwat. Ok, dan lavi, w ap jwenn kòmsi liy brize. Donk, kote ke ou parèt, ou ta wè ki pa sanble gen chemen, donk se ou menm ki pou kreye yon chimen. Se ou menm ki pou kreye yon chimen. Epi tou, aprann konte sou pwòp tèt nou. Aprann konte sou pwòp tèt nou. T'imagines ke kòmsi se ok m te rete la, ok, m di ok, m ap tann yon moun fè l pou mwen, m ap tann yon moun al mache nan lari a mwen an plen ivè. Donk, èske mwen menm, èske mwen t ap jwenn sa m jwenn nan? Non! Donk, fòk nou oze sòti nan zòn de konfò nou. Fòk nou oze kòmsi mete nou nan reyalite a pou nou kapab viv vi ki enspire nou an. Ok? Paske pa gen moun ki pral fè l pou nou. Se nou menm ki pou konn kisa ke nou vle nan vi nou. Èske nou nan sitiyasyon ke nou ye a, èske nou vle rete ladan l oubyen nou vle soti ladan l? Mwen menm mwen pa t chwazi rete ladan l. Donk nou menm, nou menm tou, fòk nou kapab soti dan de sitiyasyon. Ok? Fòk nou menm nou kapab pran konsyans epi pou nou soti de sitiyasyon. Fòk nou, lè n ap pran desizyon nou yo tou, fòk nou gen chema nou nan tèt nou tou. Pa al pran yon desizyon alavole. Fòk ou konnen dèyè desizyon w fin pran an, ok, tout sa ki ka vini aprè, tout konsekans, èske w ap abouti a kèkchoz oubyen non? Èske nan sa ke w pral abouti a, èske li ap an favè ou? Fòk nou kapab analize tout bagay sa yo. Paske vi a pa mande pou presipite, men li pa mande tou pou ap rete dan de sitiyasyon ki pa favorab a ou menm, ok? Donk, tout sa ke nou vle nan vi a, nou kapab. Donk, an nou detèmine, an nou gen pozitivite lakay nou, an nou pa rete dan de sitiyasyon kote nou ke nou pa santi nou byen, ok? Donk, se nou menm sèlman ki kapab soti tèt nou nan seri de sitiyasyon. An nou pa rete sèlman konte sou moun, an nou pa rete sèlman konte sou sa ke yon moun ka fè pou nou, men an nou just konte sou pwòp tèt pa nou. An nou konn, an nou idantifye bezwen nou yo, kisa ke nou vle reyèlman. Èske sitiyasyon ke w ap viv la, èske w vle rete ladan l? Èske w vle pase a autre chose? An, di m byen, poze tèt ou kesyon an. Defwa fòk nou poze tèt nou kesyon, èske w santi w erèz? Èske w santi w konfòtab? Swa nan lekòl ou swa nan travay ou, whatever, kote a. Donk, èske w santi w konfòtab? Èske w santi w nan po? Èske w santi w alèz avèk tèt ou? Èske w santi w, like, èske w santi w byen? Donk, se nou menm ki pou poze tèt nou jan de kesyon sa yo. Paske pa gen moun ki ap viv nan tèt nou, pa gen moun ki konn sa k ap pase nan lespri nou. Donk, se nou menm sèlman ki kapab kòmsi pran yon seri de desizyon pou nou. Donk, mezanmi, se jan ke mwen te ka konte nou an. Donk, se konsa ke mwen te vin arive, jan, m te vin kesyè, m te vin arive kesyè, jan, wè, m te vin arive kesyè konsa. E mwen panse ke mwen kite travay sa, mwen panse ke m kite travay sa, ane pase, nan fen 2019 lan, like, m pa sonje byen. Wè, an oktòb ou, wè, an oktòb 2019 lan, m panse sa. Donk, yes, se te yon bèl eksperyans, se ke m vrèman pa regrèt anyen. Donk, m fè fas avèk, kòm, de jan toksik. Nou konnen gen de moun kòm, like, ki vrèman pa respekte moun. Donk, ou jwenn tout jan kalite de moun sa yo. Gen moun ki apresye moun, gen moun ki irespektye. Donk, tout kliyan yo pa menm. Nou konn sa ke m ap di, donk, tout kliyan yo pa menm. Donk, gen anpil, anpil, anpil bagay. Gen jesyon demosyon, anpil istwa. Donk, m panse ke mwen p ap ka mete tout nan videyo sa, men m panse ke se te yon bèl eksperyans. Sa aprann mwen tou dekouvri tèt mwen. Sa aprann mwen tou gen yon seri de matirite pou mwen kapab jere emosyon mwen. Donk, mwen panse ke mwen kapab vini avèk videyo sa yo. M kapab fè yon anchenman, m kapab fè anpil story pou nou, jan ke mwen te di nou, mwen ap fè anpil story sou chanèl la. Donk, se te sa. Donk, mwen te oze pran wout la a pye an plen ivè pou mwen te kapab abouti avèk yon bagay ke mwen te vle. Donk, ou menm tou, oze soti kote w ye a. M pa konnen ou menm, whatever kote w ye a. Donk, oze soti nan zòn de konfò ou, ok? Pou ou kapab abouti avèk yon bagay serye, yon bagay ki ap pèmèt ou aprann de li menm, ki ap pèmèt ou vin yon moun de nouvo. Donk, mwen envite nou vrèman fè sa. Se te yon trè bèl eksperyans e mwen envite nou pa janm pè tante nan vi nou. Pa janm pè frape pòt, ok? Pa janm pè frape pòt, pa gade sou kiyès ou ye, pa gade sou jan kote ou soti, ok? Like, pa janm pè pale, sa se yon kle. Pa janm pè pale, pa janm pè mande. Depi ou bezwen soti nan zòn de konfò nou, oze pale, oze viv vi ki enspire nou an. Donk, mwen renmen nou anpil. Se te ti videyo sa ke mwen te pote pou nou. N ap jwenn mwen nan lòt videyo byento. E pa bliye abone, pataje chanèl sa. Epi swiv mwen sou Instagram, gentil.alexandra.39. Mwen renmen nou anpil. Bye bye! Mwa!